Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote nouvo videyo sa pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon kesyon sitou nou pral eseye reponn. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon dènyeman e m te di l m ap fè yon videyo sou li. Kesyon an se te, Èske se vre grès prezèvatif la li bay enfeksyon vajinal? Jodi a m pral fè limyè sou bagay sa pou nou, m swete ou menm sa w gen pou fè se pataje videyo sa. M ap raple w ou sou chanèl Konesans Zoom nan, yon chanèl ki la pou pale w de tout bagay ki gen rapò avèk sante w. N ap mande w si w fèk vin chanèl sa tou, tanpri Abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Fidèl abòne nou yo, mèsi anpil e bon travay. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Majorite gason, lè y ap fè sèks, yo jeneralman siye grès prezèvatif la. Sa ki koz anpil fwa, kapòt la li pete, ki pral vin ba w yon gwosès non dezire, e sa w tande a ki pral responsab anpil pitit san papa. Avan m ale pi lwen, ban m raple w kisa yon prezèvatif ye. Prezèvatif la, se yon bagay yo itilize nan 2 objektif. E 2 bagay sa yo, yo gen sèl grenn objektif yo, se pou yo kapab pwoteje. Premyèman, se pwoteje w kont gwosès san w pa prepare. E dezyèmman, se pwoteje w kont tout maladi ou ka pran nan fè bagay la. Nou tout remake ke yon prezèvatif, li gen yon grès ladan l. Grès la, yo rele l librifyan. Men gen anpil moun ki toujou ap mande èske grès sa a li ka koz enfeksyon vajinal? Ban m eksplike w sa. Grès sa a, se li menm ki pèmèt ke prezèvatif la li kapab sipòte mouvman ale tounen an san pa gen okenn domaj. E sa tou, li fasilite penetrasyon an kapab fèt tou. Grès prezèvatif la, li pa gen kenn rapò avèk enfeksyon. Paske li pa rankontre e ni posede okenn bakteri. Men pa kont, fòk men moun k ap mete prezèvatif la li pwòp. Paske lè moun sa l ap defile prezèvatif la sou peni an, se ak men l li kenbe, e men moun sa li kapab gen anpil vye bakteri ladan l si l pa pwòp. E lè konsa, tout bakteri sa yo, y al chita sou tèt prezèvatif la. E bakteri sa yo pral an kontak avèk vajen an, e sa ki pral ba ou enfeksyon vajinal la. Se sa k fè, li vrèman enpòtan pou lave men w avan ou mete yon prezèvatif. Yon fason pou evite moun w ap fè sèks avè l la pran enfeksyon nan prezèvatif la. Konsa tou, gen anpil moun ki pa alèz avèk anpil mak prezèvatif, men lè konsa tou, gen anpil kalite, ou ka itilize yon lòt kalite. Si youn pa fè w byen, pa di w p ap itilize prezèvatif ankò. Itilize yon lòt kalite. Paske gen anpil mak prezèvatif, ou ka eseye e jwenn sa k ap bon pou ou a. M ap raple w sa, prezèvatif se sèl mwayen kontraseptik ki ka pèmèt ou pwoteje tèt ou kont tout enfeksyon oubyen maladi moun ka pran nan fè bagay. E m ap ankouraje w tou, pa kouri al sou yon moun ou pa konnen san prezèvatif. Toujou gen prezèvatif ou avè w, toujou mache avè l e toujou itilize l. Nou di w mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap raple w sa, sante w se deja priyorite nou. E nou menm nan Konesans Zoom, tout sa n ap goumen se pou ou menm pou w ret an bòn sante. Men n ap mande w pataje videyo sa pou nou pou plis moun ka touche avèk pawòl sa yo, pou plis moun ka konnen sa k bon pou yo. N ap mande w, si w fèk jwenn chanèl sa a, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, kenbe la e kontinye ede nou avanse. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.